katon nou pral itilize pou raised bed la. Mwen Dollar General bò lakay mwen, Dollar General Store, Dollar General Store, yo toujou ban m bwat katon, epi menm bwat katon se la m ale. Ou ka al nan Walmart, tout kote sa yo, e yo bay bwat katon tou. Men m gen, men tè m achte la, garden soil for in-ground plant. Men ni. M gen la. Lè fini tou m gen tè sa m pral itilize ki rele organic raised bed and garden soil. Lè fini m gen compost la. Sa se pou 3 raised bed yo. Mwen pral mete tè sa yo ladan. Lè fini m gen yon gwo gwo tonton raised bed. E m ap fè yon videyo apa li menm, paske li menm li fon. Lè m ap mete tè ladan, m ap fè yon videyo pou m montre nou kijan m mete tè avèk kisa ankò m mete ladan. Bèk fèy la. Nou wè bèk fèy yo, lè fini m gen fèy tout atè a. Vwazin nan ki pouse tout fèy sa yo sot nan lakou l pou mwen. Lè fini li menm ankò k al pran sa yo ka fanmi l ala bèg, li pot fèy yo mwen. E fèy sa yo nou pral mete nan, nou pral mete nan, yo di frè Casimir voye yo. M panse nou ka bezwen 4 bèg, n ap pran 4 bèg pou kounya. E fò n kite pou lòt la tou. M panse 4 bèg la, 4 bèg la oke pou kounya. M mèt kite rès sa yo. M pa vle poul yo al fè dezòd avè yo. Sa se bwat katon. N ap mete la. Frè Casimir ap mete la. Fèy yo bon lè w ap mete yo nan raised bed la pou yon ti jan kraze yo. Lè n fini nou pral kraze yo a men. Li bon pou mete bwat katon anba paske bwat katon an l ap ede zèb pou ta leve wi. Men si kote w ap mete l la gen anpil zèb, m konseye w mete twal. Gon twal yo vann pou zèb la. Mete twal. Lè fini mete bwat katon. Bwat katon an gon lè l ap rive e l ap vin fini anba tè a. Zèb ka toujou monte. Men lè w mete twal la plis bwat katon an l ap ede. E bwat katon an li bon anpil paske l ap vin ede raised bed la, bwat katon an, tank l ap fini anba tè a. E se tank l ap fè anpil vè. E ou bezwen anpil vè pou raised bed la. E pou jaden an. Ban m montre nou sa la. Sa li menm se yon gwo tonton k la. Ban m montre nou gwo tonton an. Lè n ap plen sa, m ap fè yon videyo apa. Sa li menm, se pa ti gwo tonton non. Ki la? Frè Kazim, ou panse 2 bèg la ase, ou n ap met yon bèg toujou? Paske nou pral met tè. W ap mete toujou, ou ap mete nan lòt la. Ebyen nou p ap montre nou jan n ap fè tou de, just youn. N ap montre nou. Kazim ap mete sa, ban m tou montre nou. Lòt raised bed la, men kote m mete l, m gen pou mwen mete, plante tomat ladan l. Sa se bwat katon la. Li pi bon si w pran tè yo, ou vide yo atè sou yon gwo tapi, ou melanje yo. But, nou pa gen ase de tan, n ap chache yon jan pou n jere sa. Se compost la frè Kazim ap vide la. Nou gentan mete 5 compost, kounye a se raised bed, tè raised bed la n ap mete la. Kounye a se garden soil la, frè Kazim pral mete la. Aprè n ap mikse yo ansanm. Mezanmi, yè swa mwen ak frè Casimir nou te oblije kanpe paske li te vin fè nwa. Kounye a m vin sòti la pou m al retire bèg yo atè a. Frè Casimir fè yon good job. Men raised bed yo mezanmi, li mete tè yo, bwase yo. E li fè yon good job. Jodi a, premye avril 2024, m gen pou m vin plante bagay la pita, m pral sòti. E m pral plante bagay pita ladan yo. Mèkredi maten, jedi maten, vandredi maten, samdi maten, m kwè dimanch maten. Gen jou l ap 35, gen jou l ap 38. E m gen tomat m ta pral plante, genlè m ap ret tann pou tomat yo, men m pral plante kaliflawa, bwokoli. Yon seri de bagay m pral plante nan raised bed la. E a yon tan, e m a ba nou yon tou. E petèt fen mwa davril, o sa depan. Tanperati a, kòmansman mwa de me, m a montre nou kisa m plante nan tout raised bed yo. Men, kijan lakou a ye, mezanmi. Pandan moman sa, men kijan lakou a ye. Gen anpil bagay m gentan plante, men m pako plante piman non. M pako plante piman. Aye la kote nou pral plante piman. E m avanse lòt bò a pou m montre nou. Sa se lòt raised bed, ti raised bed long nan. Frè Casimir tou met tè ladan, mwen tou ranje li. E la m pral plante tomat. Sèlman m plante nan raised bed sa. Ban m montre nou la. Nan raised bed sa, ane pase la m te plante tomat, men ane sa, e sa m plante ladan, nou wè lay mwen plante, men lay yo kòmanse ap pouse la. Sa yo se zonyon. Tout dèyè la, se kawòt. Sa se yon kawòt mwen gen la. Ane pase m te plante l. La m gen kèl. Mezanmi, nou wè kèl yo kòmanse ap fè grenn. M pral oblije vin retire tèt yo paske m pa vle pou yo pa kontinye travay. M pral vin la paske m wè yo kòmanse ap fè grenn. Men yo. M pral vin retire grenn. Sa se kaliflawa, bwokoli mwen plante la. Sa yo menm, menm lè gen fredi, men yo ka goumen a fredi a. Epi m plante anpil pòmdetè. E se sa m ka plante kounye a, m pral plante, pa kaliflawa non, lòt kèl, chou, leti, m pral plante lòt bò yo la. M gen de twa èb tou m pral plante ladan. Men sa li menm, sa li menm se yon gwo tonton li la. Lè n ap ranje li, m ap fè yon videyo montre nou kijan, si w ta gen youn ki wo konsa, kijan pou ranje l. E premye fwa m achte raised bed sa yo, mwen raised bed mwen toujou fè, se raised bed sa yo ka tè yo, avèk brik yo. Avèk m te gen de ki te fèt nan bwa. Men sa yo, yo menm yo di l bay jiska 10 an. E bwa yo yon moman yo pouri. Men m konnen brik yo bon anpil tan tou. Mwen te premye fwa nou eseye yo nan fen sòmè a. O nan lè sòmè a pral fini la. N ap wè rezilta ansanm avè m. Lè fini tou, si ou menm lè w wè epòk fredi, ou gen anpil fèy ki tonbe nan lakou, pran yo, sere yo. Nou wè pil fèy sa yo, mwen jwenn nan mete, nou mete anba raised bed yo. Ou wè yon pakèt, ou wè dèyè fence lan la, m gen yon pakèt fèy la. Vwazin nan te rale tout, lè w wè epòk sa yo, li clean lakou, li toujou voye yo la pou mwen. Kounye a mwen nan sòmè a, m itilize yo. Nou wè anba la, m konn mete mulch a fèy la, poul yo antre dèyè a la, pandan fredi a, wè. Yo grate, chache bagay, yo retire tout mulch, tout bagay. Kounye a, fèy sa yo nou wè lòt bò a la, se yo menm la m pral pran anpe pou m mete nan lòt gwo raised bed la. Lè fini tou, mwen prale pran rès la pou m voye la yo. Mezanmi, pa rate videyo, nou pral montre w kijan nou mete, ranje gwo raised bed la. Se pa sèlman fèy nou pral mete ladan l pou ka wè ki lòt bagay ou ka mete. E si ou menm lè w gen fèy yo, yo bon. Fèy yo, yo bon pou mete anba raised bed. Si w ap fè raised bed, lè fini yo bon tou pou mete anba pye fri. M toujou pran fèy, m pral pran nan sa yo. Se pa jwèt fèy ki lòt bò a. M pral pran pou m voye anba pye fri yo. Lè fini fèy la tou, si w ap fè raised bed, li bon pou mete anba raised bed la. Paske gen yon pakèt plant, yo renmen pou yo imid, paske yo pa ka rete san dlo. Lè w wè nou rive nan gwo chalè jiyè, out, e lè w wè lapli pa tèlman tonbe, e lè lapli a tonbe, fèy yo, yo kenbe dlo anba raised bed la. E paske gen anpil, m ap ba w egzanp de twa plant, gen anpil pou m ta ba w, men ou gen egzanp, ou gen berejèn, ou gen piman, ou gen tomat, ou gen konkonm, ou gen sitwonèl, ou gen nan èb yo tou, anpil ladan yo, sage, anpil ladan yo, bazilik, yo renmen, yo pa renmen pou yo pa jwenn dlo, yo pa renmen lè w wè l twò cho, paske yo renmen pou yo ta tou, pou pye yo ta toujou gen ti dlo ladan l. Espesyalman tomat, ou konn tomat li menm depi w ouvè l anndan l plen dlo. E sa fè lè w mete fèy yo, fèy yo yon ti jan kenbe dlo a nan raised bed la, lè w wè lapli tonbe, li ede raised bed la, li ede plant yo pou yo pa rete twò swaf. Pou yo pa rete twò swaf, paske yo menm yo pa renmen pou yo rete swaf twòp. Paske menm lè w wouze jaden a dlo, E lè la, gen pafwa lapli a konn tonbe. Kote la, lè w wè l fè bon chalè, lè w wè w antre nan bon somè a. Nan jiyè, gen ane, tanperati a konn monte 108, 107, 110. Lè w wè li cho konsa. Gen pafwa w konn wè l tèlman cho, yon gwo lapli tonbe. Kote lapli a fin tonbe a, e kòmsi lapli a pa t tonbe. Menm tè a ou ka menm gade l, menm wè l rete, li toujou rete sèk. E kòmsi lapli a pa t tonbe. Ebyen li bon si w gen raised bed, whatever raised bed la. Ou wè raised bed mwen gen atè m fè a brik yo, mwen gen fèy anba yo. Tout raised bed mwen, lè m ap fè yo, mwen mete bwat katon, mwen mete fèy ki pou toujou ede raised bed la. E lè fini tou, lè w wè raised bed sa, ok, wè raised bed mwen fè atè yo, chak ane m ajoute tè sou yo tou. M ajoute ti tè frèch. Ou wè kote m pral plante piman, m pral mete plizyè bèg tè. Lè fini tou m ankouraje w, si ou menm ou gen plan pou fè jaden, fè l kounya. Paske nan moman sa yo, lè w wè nan moman sa yo, ou jwenn tè, gen kote gen tè nan sèl, gen kote gen mulch nan sèl. Lè fini kounya m ale nan makèt m wè, m te rive m te al achte yon plant. M rive gen yon dam ki parèt, li pran tout plant yo nèt. Li di m se 150 pye tomat li plante ane pase. Paske sa l fè, li plante yo apre sa nan somè a, tank y ap grandi, li kenn yo. Li kenn, e pou pandan tout fredi a pou l pa achte tomat. Kounye a anpil moun se sa yo fè akoz de manje chè, e lè fini tou sa nou plante yo pa menm avèk sa n ap achte yo. Lè se ou menm ki plante li pa gen pwodui chimik ladan l, moun yo yo achte anpil bagay, yo fè gwo jaden, lè fini tou yo kenn yo, friz yo, lè epòk fredi a gen yon seri de bagay yo pa achte. E pase mwen k ap pale avè w la jis kounye a m plen joumou nan frizè m. Ou konprann, gen joumou nan frizè m, gen lalo, e m toujou gen anpil bagay. E poutèt sa wè ane sa, e mwen te bezwen raised bed yo, m di Bondye mèsi, fanmi an fè achte yo fè m kado pou fèt mwen. Mwen kontan anpil pou m ka plante plis bagay. Non sèlman m vin ajoute raised bed sa yo, e m gen anpil bagay ankò m pral plante nan po. E m panse avèk achte yon raised bed pou kont sa, e mwen ki pral achte l. M panse achte yon ti raised bed ki plat anpil pou m mete la. Kote nou wè la, m ap montre nou atè a la. Nou wè pil ti pye bwa sa ap leve la. Frè Kazimi gen pou l vin la, pou l vin rache yo. M pa konn kote yo soti, y ap leve nan tout lakou a. E m gen ide achte yon ti raised bed ki plat plat. Li pa wotè sa yo ban mwen an non. Li kout kout plat, men li long. M gen ide achte youn, paske m gen diferan kalite melon pou m plante. M gen diferan squash. Nou te wè nan yon videyo m te montre yon live. E pa jwèt grenn bagay m achte, m vin rann kont ke genlè m p ap gen ase kote pou m plante yo. Genlè m ap bezwen lòt ti raised bed ki plat anpil, ki pa long, men ki plat, k ap bon pou squash avèk melon yo. Paske m vle plante anpil bagay ane sa. E lè summer a gen anpil bagay m pa bezwen achte yo nan makèt. Plis nou plante, plis nou konsève pou fredi a, se pi bon pou nou menm, pou sante nou. Lè fini tou, jan tout bagay vin chè kounya, e bagay yo vrèman tèt chaje deyò a nan makèt. Ou gen dwa ale jodi a, w achte yon bagay yon pri, yon egzanp, m ka ba w al nan makèt la, lè w achte yon bagay 10 dola, lè w tounen nan yon semèn ankò, li 18 dola, li 20 dola. E m ankouraje w menm si se nan po, nou wè makomè Rosie jan l fè, li fè jaden nan po, whatever jan w kapab fè l, fè l. E raised bed sa yo, m konnen gwo raised bed la, m konnen l ap ban m bon randman, men de raised bed sa yo, ou konnen. E premye fwa m ap plante bagay nan bò sa, m espere e Bondye fè tout nèt e renmen kote yo ye a, e voye lonbraj, voye solèy, e pou yo ka grandi, pou yo ka ban mwen anpil rekòlt, pou m ka rekòlte anpil. Si w gen fèy ou konn jete, pa jete yo. Pa jete fèy yo. Paske yo enpòtan anpil pou jaden. Wè la, m tèlman gen pye bwa, ban m montre nou. Lè w wè epòk fredi, pye bwa yo lage anpil fèy. Tout kote la. Tout raised bed sa yo la. Chaje fèy ladan yo. Tout lòt bò a. Genyen m retire, m al lage nan, m al lage anba pye bwa yo. E vwazin nan fè yon bon travay. Lè w wè epòk sa yo, li toujou voye tout fèy yo nan lakou l sou kote fens lan pou mwen. Lè fini, li konnen m t ap pale l de raised bed la, m te montre l raised bed la, yo fè m kado a, m ap bezwen anpil fèy. Kounye a, pitou konsa tou, li gen yon fanmi li. Chak ane ki toujou ap retire fèy, al jete. Kounye a la, li lakay fanmi an avèk tout bèg li. L al plen bèg yo fèy pote pou mwen. Kounye a, l di m li di yo chak ane pou yo ban m fèy yo. Wi, paske yon lè m p ap gen raised bed pou m met anba yo, paske sa yo m pa ka al mete fèy chak ane. Men, lè w fin fè jaden, yon lòt bagay ankò w ka fè a fèy yo. Lè w fin plante, ou kite apre yon 3 semèn yo, Lè w wè bagay yo kòmanse pran manm yo, e anba tè a, kounye a ou ka mete fèy sou tèt yo. Lè fini mwen m voye yo anba tout jaden, anba pye fwi yo. E fèy yo bon anpil, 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 anpil. Ebyen, mwen kanpe la, mezanmi, m pral netwaye frè Kazimi al travay. E li travay anpil, se li menm ki fè raised bed yo. Bwote e bèg tè sa yo. Vin mete la, l travay anpil. Kounye a m pral ranmase bèg yo paske lapli ap farinen, l ap gentan santi l ap farinen sou mwen. M pral ranmase bèg sa yo pou m mete yo nan fatra. Mwen di mèsi avèk ou menm ki te prete m tan pou te ka la ansanm avè nou pandan e frè Kazimi t ap plen raised bed sa yo pou nou avèk tè. E pa bliye, kite yon like, fè nou konnen èske w kòmanse plante. Kijan jaden w ye? E m konnen tanperati a bò kote nou l ap bay ti pwoblèm, l ap pede desann nan maten. E lè konsa, lè w wè premye avril, tomat mwen konn gentan, depi dezyèm semèn mwad mas, m toujou konn gentan plante tomat. Jodi a premye avril, jis kounye a m poko ka plante tomat akoz de tanperati a. E mwen priye Bondye wikenn sa, e fen semèn sa, wikenn sa, li pral fè frèt nan maten yo. M priye Bondye se dènye wikenn nou ta pran fredi nan 35, 34 yo. E pou tanperati a vin nòmal pou nou ka plante. Paske pi bonè w plante, se plis ou kòmanse rekòlte bonè. Pi ta w plante, ou kòmanse rekòlte pi ta. Mwen di, chak jou nou gen new abòne, mwen vle di welcome avèk tout new abòne yo. E pou w abòne a chanèl sa, w fè antre nan fanmi an. Ke Bondye kontinye beni w, gade w e fè w gras. Ke Bondye kontinye pase avè w. Pa bliye, pa bliye kite yon like pou nou. Pa bliye mezanmi, sezon an rive, sezon jaden an rive. Pa bliye mezanmi pou nou kòmanse fè jaden nou. Pa bliye se youn ankouraje lòt, se youn di lòt. Sezon jaden an rive. Rete a la paix de Dieu. Bondye beni nou tout. Mwen renmen nou. Men pa bliye, Jezi renmen nou plis.